tout k ap gade Sante pa m, mwen salye nou. Mwen se Lynn, nitrisyonis pa nou an. Nou gen yon envite espesyal nan emisyon jodi a ki pral pote kesyon vrè ou fo an pou nou. Ann tande kesyon an. Salut Lynn, mèsi pou travay wap fè nan kominote ayisyèn nan atravè pwogram Sante Pam. Kesyon m genyen pou ribrik vrè ou fo jodi an se, èske si yon moun manje ze bouyi avèk fig an menm tan, èske sa ka genyen konsekans sou sante l jiskaske sa ta menm rive tiye l? M ap tann repons ou, mèsi deja. Mèsi Derius. Kesyon an se, èske manje ze ansanm ak fig ka touye w? Kisa nou panse? Se vre osinon fo? Konbyen nan nou ki konn tande menm bagay lan bò lakay nou? Mwen menm, mwen pa t janm konn tande sa bò lakay mwen. Men, mwen twouve kesyon an vrèman enteresan. Nou gen kèk zanmi Sante pa m ki te kontakte nou pou di nou yo konn tande moun ap di sa tou bò lakay pa yo. Pa bliye toujou kontinye voye kesyon nou yo ak kòmantè nou yo nan OneShowPam. Pou tounen ak kesyon Derius lan ki se èske manje ze ansanm ak fig ka touye w? Selon resèch ki fèt, repons lan se non se pa vre. Manje ze ansanm ak fig p ap touye w. Nou pale de benefis ze deja nan yon lòt emisyon, ze gen bon valè pwoteyin ladan ki bon pou sante w. Fig lan li menm li gen bon valè potasyòm ki pou ede w kenbe tansyon w nan nivo nòmal. Sa ka gen kèlke ane depi te gen yon mesaj ki t ap sikile sou entènèt, mesaj lan te di pou moun pa manje ze ak fig an menm tan paske yo ka touye w. Men, se te yon blag. Selon research, manje fig an menm tan w ap manje ze pa ka touye w. Men, gen lòt rezon ki ka koz ou gen kèk konplikasyon aprè ou fin konsime nenpòt ki manje, pa sèlman ze ak fig. Gen konplikasyon ki tèlman sevè, li ka menm kòz lanmò w. Yonn nan konplikasyon ki pi komen se alèji. Gen moun ki alèji sevèman ak kèk manje tankou ze. Li pi fasil pou jwenn yon moun ki alèji ak ze ke fig. Gen moun ki gen alèji ki vrèman sevè, e si yo pa pran prekosyon pou yo evite manje manje sa yo alèji avè a, sa ka grav anpil pou moun sa. Plis moun mwen travay avè ki alèji a ze, se timoun. Mwen travay avèk anpil paran ki gen timoun yo ki alèji ak kèk manje. Ze se yonn nan alèji ki pi komen. Kisa ki lakòz yon moun alèji ak yon manje tankou ze? Gen plizyè rezon. Si yonn nan paran w yo te fè azma osinon alèji ak yon manje, sa monte risk ou pou fè alèji tou. Gen timoun ki fèt ak kèk maladi po ki vin koz timoun sa devlope alèji. Anpil fwa, yon timoun ki alèji ak ze pa alèji avè l ankò pandan l ap grandi. Men tou, sa ka rive yon granmoun ki pa t janm alèji a ze, vin alèji avè l. Si se yon moun ki pa renmen al konsilte ka doktè, sa ka rive li gen anpil konplikasyon si li manje ze pandan li pa menm konnen li alèji avè l. Aktyèlman, pa gen trètman pou alèji a manje, men gen medikaman ki ede w jere alèji an, epi evite manje ou alèji an nan dayèt ou ap ede w. Ki sentòm menm ou genyen lè ou alèji a yon manje tankou ze? Kèk sentòm se nen w ap fè dlo, ou ka santi w anvi vomi, ou ka ap estène anpil, ou ka wè yon pakèt bagay ki leve sou po w, ou ka santi w pa ka respire byen, epi ou ka santi gòj ou ap fèmen. Po bouch ou ak tout lang ou tou ka anfle. Tout sentòm sa yo ka rive aprè ou fin manje yon manje ou alèji avè. Ze se yonn nan engredyan ou jwenn kache nan anpil manje. Men, selon lalwa nan Etazini, konpani yo oblije make sou tout pwodui y ap vann nan Etazini pou anonse piblik lan k ap achte pwodui an si li gen ze ladan osinon si pwodui an fèt nan yon etablisman kote yo sèvi ak ze. Sa vle di menm si pwodui an pa fèt ak ze, men depi li fèt nan yon etablisman kote ke gen ze prezan, fòk yo make sa paske pwodui sa riske gen tras ze ladan. Derius mwen ta swete mwen reponn kesyon w lan. Kesyon an se te èske manje ze ansanm avèk fig ka touye w? Repons lan se, selon research, non sa pa ka touye w. Men si ou alèji ak ze osinon fig, manje yonn ka kòz ou menm pèdi lavi w. Li pral depann de severite alèji w lan. N ap kanpe la jodi an, kontinye kontakte OneShowPam pou nou voye di kisa yo konn di pa manje osinon bwè bò lakay ou. N ap wè yon lòt lè. Mèsi. nou.